Gloire à Dieu. Ann nou di tonbe dja. Yes, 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 yes. Yes. M ap di de mo de presizyon. Nou ta renmen pote yon presizyon? Nan Ebre chapitre 13. Vèsè 17, Ebre chapit 13, vèsè 17. Tèks la di, Obéissez à vos conducteurs et ayez pour eux de la déférence, car ils veillent sur vos âmes, dont ils devront rendre compte. Qu'il en soit ainsi, afin qu'ils le fassent avec joie et non en gémissant, ce qui ne vous serait d'aucun avantage. Si m te yon Bib kreyòl ki t ap, ou ka li pou mwen byen? Ok, frè Wendy, ou ka li kreyòl la mwen byen? Hébreux chapitre 13, verset 17. Obeyi chèf nou yo, soumèt devan yo. Se pou toutan y ap veye sou nanm nou, paske yo gen pou yo rann Bondye kont pou travay yo. Si nou obeyi yo, y ap fè travay yo ak kè kontan. Amèn. Mèsi. M vle di tout moun dans le monde k ap tande m la, kèlkeswa nati moun nan, m vle, premyèman, les gouvernements dans le monde ki ka tande m, depi mesaj la ka rive vin jwenn nou, m vle nou tande byen. Lapolis d'Ayiti e militè ki gen dans le monde e lapolis ki gen dans le monde, m vle n tande byen. M vle tout bandi tande sa m pral di a. Se yon sòt de renouvèlman m ap fè paske gen moun ki ka pa tande l. Men m di l isi a deja. M vle pou tout bandi k avèk zam k ap fè ravaj tande m. M vle pou tout pwofesè, des grands professeurs à l'université, en Haïti et aux États-Unis, pou tande byen. N ap tande m? Des savants, des grands savants dans le monde. Et en Haïti, gen anpil òm fò, ki gen anpil konesans. M vle nou tande m. M p ap di anpil bagay, men pran ti san nou pou n tande sa m pral di a. E m ta renmen pou tout pwofesè filozofi, pwofesè matematik, pwofesè syans sosyal, des parents, des grands hommes du pays, et militaires ou civils, et sorciers, sorcières, et journalistes, anpil gran jounalis nan peyi, anpil radyo, radyo, televizyon, tande byen sa pastè Amel ap di. Vwa, m pa pa ankò ougan, manbo, masonlòj, tous les grands nan peyi a, des jeunes étudiants, des étudiants à l'université k ap etidye nan kèlkeswa disiplin nan, tande, fi kòm gason, pastè, teyolojyen ki nan peyi a, prèt, sistèm katolik, les protestants, tande. Petèt sa m ap di a la, e ka yon dènyè fwa m ap di l, men m vle nou tande l. Nou wè pastè Amel sa a, lè m te mal chen dans le monde, pèsonn pa t konnen m. Lè m t ap mache ka ougan, lè sa a m jèn ti gason poutèt manman m ki malad nan pye al ka ougan, al chèche ougan pou manman m pou l wetire vye bèt nan pye manman m. Se andeyò m te sòti, andeyò nan Mapou, nan zòn Bodari, moun k ap swiv. Kote m sòti a pa t gen limyè. M te aple pou m t al koupe kann Sendomeng. Lè konsa, m te ka gentan mouri nan vòlò, nan fanm, koupe tèt mwen nan batey. Papa m pa t gen kay Pòtoprens, li pa t gen menm jenerasyon l Pòtoprens. Tout jenerasyon l andeyò. E tout moun andeyò, jèn gason ki depi w ap leve, depi w gentan fè elemantè 2 mwa 1, ou tou kanpe la, se andeyò. Se Sendomeng pou al koupe kann. Se la pwovidans divin ki vire paran m. E moun ki te konn fè levanjil nan peyi m, sa m te konn wè yo, se yon seri de moun tèt mare, yo pòv, se yon desepsyon ye lè w t al nan mitan moun sa yo, tèlman bagay yo pa sanble anyen. M pa t janm konn si levanjil te yon reyalite. D'où m sòti de pwovens byen fon, se isit m vin konn glas. Pou manje mòso glas, se isit m vin konnen l, pou vin bwè dlo glase. M antre isit nan preparatwa 2 alepòk, an 1975. De preparatwa 2, m vin ap mache, m vin ap mache, m te lekòl Cœur de Jésus. M vin ap tande ti grenn levanjil, la voix de Dieu ap pale avè m, li di m, Amel, jan w ye la, si w mouri ou pral nan lanfè, paske w pa konnen m. M chèche levanjil, m ap tande, m ap tande, m pran levanjil 3 jiyè 1979. Depi m pran levanjil la, manman m konvèti, papa m konvèti, 2 zan aprè li mouri, paske misye te manke sou sa. Nou se yon kantite frè, nou se 7 frè, yon sè. Ti sè m mouri. Ti sè m ki te sèl sè nan fanmi an, li mouri, pye l gon kansè, yon timè ladan l. Li mouri, li fè vè. Poukisa pye l mouri fè vè? Paske nou t ap pale l pou levanjil, li pa t vle pran levanjil. Epi li mouri trè lèd, sèlman, selon mwen, li ka erite le salut paske li pa t gentan, li te fè anpil konfesyon. Men li mouri, li fè 9 mwa ap soufri jou e nwi poutèt yon timè, sa k pase, li pa t vle fè levanjil. Pandan l nan kay la, li te gentan renmen a payen, e nou te di l non. Epi gran frè m, pastè Maxo Lafleur, gen ap tande m la, lè n te di l Jezi ap ba l yon leson, li te di ke leson yo ba li lekòl, li t ap fè twazyèm segondè, li etidye, pa ti leson Bondye li pa ta ka etidye. Donk, tout gran frè m k ap tande m la, e gran frè m pastè Maxo Lafleur, tout ti frè m yo, m se dezyèm nan fanmi m. Depi m leve, fanmi m te gen yon ti kal edikasyon, malgre se andeyò yo te ye, yo pa t janm aksepte nou te manke moun dega, ni travay nan milye vagabondaj. Yo te vle ban nou yon liy. M te leve m jwenn papa m ak manman m, youn renmen lòt, youn respekte lòt. M leve m jwenn papa m ap travay anpil latè, epi manman m ap pot manje ba li, voye nou ba l manje nan jaden, etsetera. M te leve nan yon fanmi. D'aujourd'hui, levanjil, papa m vin mouri, manman m vin mouri, men nou ret yon lyen, nou ret nou gon fanmi. Al mande, mande pastè Pierrot Lafleur, Bob Lafleur ki la, k ap tande mwen. Nou se yon fanmi, nou pa konn batay antre nou. Depi nou leve a, nou pase mizè nou ansanm, n ap fè levanjil. Depi nou leve nan levanjil, nan foug nou nan levanjil, nan etidye agoch adwat, nan al lekòl, nou chak gen nivo akademik pa nou, nou chak gen nivo inivèsitè pa nou, nou chak gen nivo fòmasyon pa nou, men baz nou se levanjil. E menm lè w, men frè Bob kanlè, frè Bob, si w kote w ye a, fè yon ti kanpe non souvan. Bon, m pa wè misye. E misye marye avèk madanm li, gon pitit, menm si li pa mache legliz, men li pa ka manke madanm ni dega. Li pa kapab, paske m ka debake sou li. M ta renmen w byen sezi. M marye, m se premye moun ki marye nan fanmi m. Pastè Maxo ki se gran frè m, hautement classé, Lè l fin fiyanse, avan l fiyanse, l pale m de fi a, avan menm fiyanse, l mennen fi a, mennen dam nan pou di m, pou n pale pou mwen, etsetera. Nou pa leve nan linye vagabon. Men levanjil fè nou hardi. Nou pa yon fanmi ki eze. Nou pa leve avèk lajan, nou leve nan mizè. Men Lesenyè soufle sou nou. Li repare nou. E l mete nou pou nou preche levanjil. Chak moun nan nivo pa yo. Men m remake gon pakèt moun dans le monde, gon pakèt moun ki la, k ap fon fason, gon pakèt moun nan sosyete a, e m ap rive sou yo, pou yo wè si yo ta soulve sosyete a kont pastè Amel. E gon pakèt jounalis a sans inik. On pakèt jounalis a sans inik k ap travay pou wè si yo ta soulve, pa tout jounalis yo non, gen de byen. Paske depi ou wè se pastè Amel ou bezwen detwi, si vakabon an pa nan tèt ou, li dèyè tèt ou. Paske yon père de famille, un homme ki dirèk nan levanjil. E kòm tout antreprenè nan peyi a, m bay anpil moun travay k ap travay m gen pou m peye yo nan peyi a. Sa di ke m ede gouvènman an. M pa vagabon. Se mwen, levanjil mwen an rèd. Mesye a nan 33, li ouvri kò l, l ap fè biznis, nou kritike l. Lòt la ouvri kò l, l ap kouche fanm. Nou pale lèd, nou di sa a pa ka pastè. M dakò. Men mwen menm, si m kanpe, m ap fè ladiferans. Finalman, kisa nou bezwen? E gen yon doktè, se yon radyo, ki fè yon emisyon, fè jounen yon emisyon sou do m, pou ap sal mwen. M pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm a sa. Men pa bliye m gen mèt. E si nou enfòme, mande enfòme, mande si pastè Amel san mèt. Al fouye. Yo gon aktivite y ap fè nan peyi a la, ou wè pa tou lè mwayen kòman pou yo ta fè m kite peyi a. Ban m presyon. Te m nou bagay. M mache lè m vle nan peyi Dayiti. Avèk Bib an men. M mache lè m vle. M al kote m bezwen. E m pale nan kad travay mwen jan m dwe pale. M konstate, e m ap di sosyete a sa, sa nou vle fè a m prè. E ekip mwen prè. Apot Salomon di l prè. Apot Felò di l prè. Sè Michelet, frè Michelet di l prè. Tout minis pa m yo nou prè. E m gen anpil fidèl, m p ap di tout, paske m pa konn. E mesye, m ap di nou yon bagay. M ap di tout moun nan peyi a ki konnen pou yo fè atwoupman sosyal kont mwen. Nou mèt fè l. Gade byen si m son pitimi san gadò ki ka mouye nan lapli jan nenpòt kòman. Senpleman, m ap di nou yon bagay. Gen pastè entèl ki ka fè legliz li. Li fè legliz la pou l kouche fanm, pou l fè lajan, pou pitit li ka manje. Gen pastè entèl ka fè legliz la pou jwenn yon blan. Menm si blan an pederas. Pou l òganize yo. Sa se opsyon pa l la. Gon lòt pastè ka fè legliz pou li manevre li, pou l rive yon pastè politisyen, pou l rive a yon pòs politik, prezidan, etc. M pa gen pwoblèm ak sa. Gon lòt pastè, yon jou, m a vini avèk 12 tip de pastè m konnen ki gen sou teren an la. Gon lòt pastè ka fè legliz tradisyonèlman, rityèlman, li fè l kòm yon aktivite relijyez. Gon lòt pastè ka fè yon legliz, se gouvènman l atache avè l, li fè l, men li pa gen lòt bagay l ap fè, se travay pou lòm. Gon lòt pastè ka fè yon aktivite legliz, se lemonn envizib ki voye l fè l, pou l sedwi moun davantaj. Konsa tou, gon grenn pastè ki ka fè yon legliz, li fè legliz la pou la gloire de Dieu, pou non Bondye glorifye e pou l ankadre nanm moun ki mal pri. Si gen twa pastè nan peyi a e dans le monde ki etabli pou glorifye le nom du Seigneur, m se youn ladan. Dezyèmman, m ap di sa, Josué di, si gen de pastè nan peyi a e dans le monde ki etabli pou glorifye le nom de Jésus-Christ e ankadre moun ki mal pri, m se youn ladan. Et il faut se connaître d'abord. E si ta gen yon sèl, yon moun ta di w gon sèl, m p ap ezite pou m di se mwen. D'où, depi Leseyè te fè de mwen pastè, depi lè m pa t ko òdone pastè, m te pastè nan dezyèm plenn Petit Goâve. M te konn ap monte tèt machin. M ale, m dòmi atè, et cetera. M pa t janm fè sa pou lajan. Sa m ap pale w depi an 89. E fidèl mwen yo, jan w wè n ap pale la, m te toujou pale avè yo konsa. Lè m sòti de Konbatan, pastè Harry Oscar, lè m sòti de dezyèm avni, dezyèm plèn de Petit Goâve, nan zòn Olivier, pastè Harry Oscar, papa m dans la foi, resevwa vizyon kòm un homme de Dieu pou l konsakre m kòm pastè. M pa bezwen pale w de lòt karyè paske sa pa enteresan. Li òdone m kòm pastè epi li di pou m preche levanjil. Sa Jezi te di l la, m pa t konnen se avè l Jezi te pale. Jezi te di l, m gen gran travay pou m fè pou li. Men fòk m òdone pastè. Donk, m vle di depatman dè kilt, tout kote nan peyi a, m pa achte pastè. Ni m pa t peye pou m pastè. Se yon bagay ki anwo, ki sòti, ki tonbe sou mwen, li apwouve pa un homme de Dieu. E pa papye seminè ki fè m pastè. M remake yon bagay, e kòmsi m remake yon bagay sosyete ap kite Satan fè yo. Se kòmsi tout moun mèt ap regle afè yo nan sektè pa yo, kou pastè Amel ap regle afè pa l nan sektè pa l, tout moun bouje, tout moun atake. Non, sa m ap di nou sosyete a, tout moun nan sosyete a k ap tande m, kèlkeswa kouch la, m ap di nou pa fè sa. E si nou konnen pou nou fè sa, m ap monte volim mwen toujou. Epi pou m wè kiyès ki ka ban m presyon nan peyi a. Dayè m ap di nou yon bagay, je suis citoyen dans mon pays. M sitwayen anba, m sitwayen selès. E m fè respè m nan peyi a, nou mèt al sonde. M pa gen bad report, kòm jan anglè a di. E m ap preche levanjil depi 38 an nan peyi a. Nan tout nivo gouvènman pase. Lè frap, lè tout, anpil, anpil, anpil sektè pase, m ap preche levanjil. M pa yon òm politisyen. M se yon òm, m se yon minis de Dye. M se yon pwofèt nan peyi a. M se yon apot nan peyi a. E m travay nan tout peyi a pou m ede peyi a. E tout moun k ap mete Pastè a mete an evidans. Non sèlman ou se yon antisosyal, ou se yon antipatriyòt. Ou gon ekip dyab nan tèt ou. Non, pa panse nou ka ban m presyon. Wè, ou afè nanm. Je suis professeur de théologie. Je suis doyen de mon séminaire ici. Je suis professeur de théologie nan tout, nan pil kote dans le monde, prensipalman Ozetazini, anpil lòt kote. Dirèk ou endirèkteman, m ap fòme moun. Cela veut dire que mouri, e pa pwoblèm li ye pou mwen. Paske m ap di w sa pwofèt la. Pwofèt la pa teni kont de lanmò l. Li teni kont de mesaj li gen pou l bay la. Mesaj la pli gran ke pwofèt la. Sètadi ke pa sa a ki enterese m. Pale de, menm non m pa genyen, m pa gen mande w pou m ta di w m bèl. Mete m nan bagay, te m fè yon ti analiz pou ou. E fini m pral fini wi. Ou wè polisye a, lè l tande gen yon dezòd nan yon zòn, polisye a plase pou yo debake. M gen enspektè polis k ap tande m la, ki chita la, m gen plizyè lòt polisye anpil k ap tande m. Lè polisye a resevwa lòd de chèf li, lè l debake yon kote, li pa bezwen konnen si w te byen, si w te de byen, ap si w pa t de byen. Se lòd li resevwa pou l fouye moun. Li pa bezwen konn si w se manman l, si w se pitit, si w te ti frè l. Li debake nan zòn li, di tout moun fas ba, kouche fas ba. Polisye a fini. DCPJ fè l. Si mesye DCPJ ap tande m. Nou fè, lè n ap mennen ankèt, lè n ap mennen ankèt, nou debake avèk tout kò polisye nou, nou fè l. E DCPJ fè l, lè yo debake, yo mande pou tout telefòn plat, remèt telefòn rapid. DCPJ fè l nan kad travay li. E pèsòn pa anpeche yo fè l, paske yo nan kad travay yo. Lè yo kenbe yon polisye nan movè zak, direksyon jeneral polisye a jije polisye a, li sansire l, pafwa l revoke l, e pafwa l mete l nan prizon. Bon, ou ka konprann kòman m nan kad travay mwen, epi bon anpil moun k ap antre, k ap fè enjerans nan kad travay mwen. Anpil jounalis k ap fè sa. Mesye, pa fè sa. Li pa bon pou nou. Nan kad travay mwen, m ap travay pou anwo. C'est mon travail, c'est mon job. Polisye a gen djòb li. Medsen an, lè l antre, medsen administratè, lè l antre lopital, li sipèvize lopital pou wè èske pa gen fo medsen. Lè l kenbe fo medsen an, li mete l deyò, li mete l pou prizon. Li pran lisans li, rele lapolis. Li mete l sou jounal. Nou pa di anyen, nou pibliye l. Ah, mesye, m ap di nou, atansyon, levanjil monte, wi. Paske m ap pale avèk tout kouch nan sosyete a, pou n konnen. Nou mèt ranse ak tout moun, men pastè Amel Lafleur pa ranse avè l. Paske m gen pawòl, m konn sa m ap fè. E Bib mwen, m kenbe l byen nan men m. E pa ti manje, e pa ti ofrann m ap defann la. Mande yo, pitit mwen, pitit mwen leve Ozetazini paske yo fèt Etazini, paske Bondye te ban m kontèks la konsa. M tande moun k ap pale, mwen ak madanm mwen nou close. Mwen ak pitit mwen nou close. M pa foure men nan kès legliz pou m fè edikasyon pitit mwen Ozetazini. Isi a, m ap di nou yon bagay. Pou ane a senpleman, pou moun mwen ede peye kay, ede manje, m a vini ak papye yo, on lè pou m montre la, pou m montre moun ki egare. M gentan depanse pou 2019, m depanse 118 000 dola. Plis 7 000 dola ameriken m bay moun. Sa di ke lè yon moun parèt, li ban m 10 000, li fè m kado 10 000 dola, m konn pran nan pòch sa a, m ba yon lòt moun li nan pòch la. M ap pote pou montre nou NIF moun yo avèk siyati yo. Sèlman, m pa bon, m pa site non. M poko pale de 2020 an. Lo 2020 an monte wotè sa. Moun m ap ede nan peyi a. M pa ka konprann kòman yon seri de vakabon avèk mikwo nan men yo. M nan chan travay mwen, m ap netwaye legliz mwen. M ap mete lòd lakay mwen pou vakabon ap pran non m. Sa k pase menm mesye? Se peyi a nou pa vle wè. Paske depi w pa vle wè moun debyen nan peyi a, menm si w gen mikwo nan men w, se vakabon w ye. Se ènmi dè jan de byen. E m posede yon kolèj, m ap ankadre timoun. Vin wè, vin pran, vin tande, vin fè repòtaj, vin mennen ankèt. Kòman w fè pou yon doktè? M ap vin sou doktè a. Doktè, m ap vin sou, tande. Ou mèt ranje kò, tèl, tèl emisyon w te fè nan tèl radyo, m ap vin sou. Paske m panse lè yon moun fin fè, m panse lè yon moun fin fè yon etid inivèsitè, sitou yon pwofesyon nòb, omwen fò w ta gen yon moralite sosyal. Omwen, minimòm, fò w ta gen yon moralite sosyal. Ou pa ta ka lage kò nan vagabon. Bon, menm si w ta yon politisyen, men politisyen gen yon minimòm de respè ladan l. Oh, non, monchè. Ban m di w yon bagay. Yon nouvo konvèti ki te chaje dyab nan tèt li. Chaje dyab nan tèt li. Li te gen, li te malad, mwen menm pèsonèlman. M pran, m priye avè l plizyè fwa. Li geri, m retire dyab nan tèt li. Li gen 39 an, li pa gen pwofesyon nan men l. M voye l al aprann pwofesyon, menm jan w wè m konn prezante yo la a. E sa nou fè bò isi a, tande. M voye l al aprann pwofesyon. Li pa ale. Pandan dèzane l pa ale. Malgre sa, m te dwe flank li deyò deja legliz la. Paske m pa sipòte voryen, wazif bò isi a. Malgre sa, m sipòte l. Pandan m ap sipòte l la, li pa gen anyen nan men, li pa gen pwofesyon, l ap koze avè fanm aletranje. M kenbe l nan koze a fanm, pale avè l, l ap manke lidè yo dega. On nouvo kon ou menm batize ou poko batize. M di l gade baryè a. Ou konn sa l fè? L al pran lèzond. L al pale, li vin eklere, l al pale sou radyo pou montre ke pa gen anyen de serye n ap regle bò isi a, se moun ki gen lajan, e moun ki gen lajan nou onore. Bon, ban m di w bagay. Bon, si moun nan gen kòb, m pa ta onore l, e vakabon m ye. Moun pa mache dèyè vakabon, non. E moun ki gen mwayen pou moun, e moun ki serye yo mache dèyè l, wi. Ou genlè pa tande sa m ap di w la. Mesye, an ekonomi, an etid sosyal, moun ki nan pèt la, ou pa mache dèyè sa. A, nou genlè pa tande sa m ap di w la, mesye. Ou pa mache dèyè moun ki fè echèk. Non, monchè. E dènye egare, monchè. Ou pa mache dèyè moun ki fè echèk. Ou pa ka manje pou mache dèyè w. M ap di lemonn sa, pou nou tande sa, pou nou tande sa, e pa Samuel ki di l. Non, men pa gen vizyon. Non, monchè, si se moun legliz la, pi w panse, mwen wè moun legliz la, te m di w, bon, te m pale pou tande. Moun legliz la, lè w pòv, m ankadre w, ou vle rete pòv, m sanksyone w. Paske w ap fè pale Jezikri mal, w ap fè pale levanjil mal e w ap fè pale m mal. M ta renmen jounalis yo tande byen. Tout kòman, youtubè yo. Tripotay lakay, tande byen. Bon. Bon, men m ap ban nou travay pou nou fè. Antouka, men sa m te revize. Isi a, nan afè nanm n ap jere. M vle w tande sa byen. Tande jounalis sa, jounalis sans inik yo. Tande sa byen. Pastè Amel di, isi a, m pa gen jèn fi pou vakabon gaspiye. E sa nou pa renmen an, mwen di l ankò nan figi nou. M pa gen jèn fi pou vakabon gaspiye. Tout jèn fi ki bezwen vakabon gaspiye, w ap hors de barrière. Men pa nan figi m nan la. Je suis le berger de l'assemblée. M la pou m ankadre w, pou m siveye w, pou m pwoteje w, pou m kontwole w, e pou m al bay rapò a souveren bèje m. Si nou pa tande sa, si nou pa ka tande sa, m pa ka fè anyen pou nou, pa met pye bò isi a. M te gen yon pakèt ti vakabon evanjelis k ap pale. Granmoun k ap pale deyò a. Bon, m te m fini avèk sektè sa. Nou di ke isi a, ni gason ni fanm, lè w bezwen youn, se kote m pou vini. E pa bouch mwen chape. Mwen di w se pou mwen yo ye. Se mwen bèje a, m pral rann kont de nanm yo. Enspektè polis, komisè polis, lè yon enstitisyon bezwen de twa polis, kot kiyès l ale? L al kot direktè an chèf la. L al nan direksyon jeneral pou l di l bezwen de twa polis. Èske w ka prete l? Bon, isi a, m di w, dam yo, se pou mwen yo ye. Kot sa pou yon jounalis pa konprann nan? M di w, yo pa gen dwa, yo pa gen dwa, non. M di w, jèn gason an pa gen dwa foure men ni deyò ni anndan pran. W ap vin chita avè m pou m konn kisa w ye, pou m konn kisa w gen nan men w, pou m konn kisa w ap regle. Bon, kounye a la, m mande pou jounalis yo pran nòt. E pale nou bezwen pale, m mande pou tout jounalis nan peyi a pran nòt. Radyo, televize, ekrit. Rale kaye, pran nòt. Tout jèn legliz la la, e kòmanse pot kat nou ban mwen. Si gen lekontrè. Bon, pou apati dojoundi, m monte volim nan. Pou yon jèn fi, pou gen mennaj isi a, fò w gen 15 000 dola avan w vin kote m. E jèn gason, m t ap di dabò, pou yon jèn gason, tout jèn gason legliz la la. Sa e dènye bagay ou te gen, gade, te gen pou w te vin mande yon fanm isi a. M bezwen n tande sa. M bezwen konn ak kiyès m rete nan peyi sa. Mare senti nou, mare senti nou. Bon, te m ba w bagay la pi byen. Bon, te m ba ou l pi byen. Nou vle tande, nou vle tande? Sa k te pase, tou pase deja. Bon, ou pase deja, gon pil moun ki pase deja. Sa k te pase? Tande m byen, tande m. 1, pou yon jèn gason pou mande yon fanm isi a. 1, fò m teste w konvèti byen. Ni pou gason, ni pou fi. 2, fò w batize. Fò w batize pou gen kat manm nan men w. E batèm ou fò l dire, fò l gentan gen 1 an minimòm. M ta renmen jounalis yo pran nòt. Tout moun k ap pale anpil, pran nòt, pran nòt. M poko pale non. Radyo, jounal, jounalis radyo, ekri, televize. Pran nòt, youtubè yo, pran nòt. Bon, nou, m pa konn si si lemonn antrave, men se pou sa n ap pale, bon, Ayiti antrave avè w, pastè. E sa n ka fè a fè l. Men la, veye m, tout moun ki vekse, veye m, nenpòt kote m ye, touye m nou fini. Depi nou santi nou gen power, nou gen pwisans nan men nou. Si nou kapab, lè m di touye a. E mwen pran lanse l konsa, wi. Avè w de m ba ou? Twa. Twa a kisa l ye ankò? Epi batèm 1 an avè twa. Lè w fin gen batèm 1 an, kounye a w vin kote moun di pastè m gen 1 an depi m batize wi. Kounye a m pral egzamine w kat pou m wè èske w pa nan koken. M pral mennen ankèt sou ou. E nan mennen ankèt sou ou a, m ap di w prete m telefòn ou. E bay telefòn nan a tout kòd la. Gade, nou sou sa, nou sou sa, mesye. Ban m nou bagay. Ban m nou bagay. Èske nou vle tande? Kèt. Fò m fin a sa, fò m fin a sa. Paske m gon pèp k ap swiv mwen. Ban m di w, gade, se ti pastè oubyen pastè tewolojyen oubyen pastè ki gon lòt objektif, dan griyen ki rete a fidèl. Mwen m fidèl yo se avè m yo rete. Tande m byen. Paske m pa pran pòz pastè m ka mennen w. Kenenpòt nivo kad entèlektyèl ou ye, nou ka mennen w e n ap mennen w isi a deja. M pa renmen mande w pou w loupe m pwoletarya. Lè m fin egzamine w, m jwenn ou konvèti serye, m jwenn ou gen bòn nòt, jiskaprezan m anfòm. Kounye a la, m pral tcheke ki pwofesyon w. Ou pa gen pwofesyon, ou pa ladan l. Kwa wouj. Ni fi ni gason. Ou pa gen pwofesyon. E pwofesyon an, e pa di m ou se koutirye ou konn koud non, sèlman non. Moun k ap kouri tou kouri. Ok, ok. E si w pa gen yon pwofesyon manyèl, m ap sipòte sa, fò m tande w nan yon komès 15, 20 mil dola. Minimòm. Sinon, ou mèt pran baryè a gade. Epi ban m kat la. Lè w nan lari epi al pran radyo. Al pale sou lèzond. Isi a nou di nou pa nan afè vakabon. E sa nou di wi. Legliz nanm k ap jere. E lè w fin sa, n ap tcheke si w se enjenyè, ou se medsen, ou se yon teknisyen, etsetera. N ap tcheke konbyen kòb ou fè pa semèn, pa mwa konsa, nan djòb ou, konbyen kòb ou fè. Ou di m ou konn jwenn anpil djòb, pa gen pwoblèm. Menm si w pa ta gen kay, petèt ou ka gen yon bagay k ap fatige w, m vle ede w. Ou pa gen tè, men pou m ede w, w ap vin depoze, pandan w teknisyen, w ap vin depoze 30 mil dola. E pa prete pou prete l non. W ap vin depoze 30 mil dola ayisyen, e pa ameriken. oubyen 150 000 goud. W ap vin depoze. Si e sèlman si ou poko rive nan 150 000 goud, e 100 000 goud ou gen, m ap kenbe l pou ou toujou. Pou pot rès la vini. Epi apati de la, ou va gen dwa a yon fanm anndan legliz sa. Ou met sa an depo. Epi m ap di tout moun ki nan peyi a tande. Menm lè yon moun konvèti isi a, m pa mande w pou mache isi a. Ou pa oblije mache isi a. M gen dwa priye avè w, le Seigneur, Seigneur va avèk mwen oubyen avèk yon lòt minis, ou konvèti, a Dieu soit la, pou le Seigneur ye, ou pa pou mwen. Ou ka chwazi nenpòt legliz ou vle. Paske isi a, se pa yon bòdèl nou genyen, et cetera. Si, ann fè yon lojik. Ou menm antanke moun, ou gen lespri, ou gen nanm, ou gen kò. M ap jere nanm ou. M chase demon pou nou. M fè baraj pou nou. M delivre nou. M al dèyè lespri nou. M ankadre nou. M voye nou lekòl. Sa m voye lekòl. M peye inivèsite. M ban nou manje. M ankadre tout sa m dwe fè yo. M ban nou afeksyon. Alò kounye a n ap pran yon kòd telefòn. Pou yon kòd telefòn m pa ka konnen. Alò sa pou jounalis ap foure bouch adan yon seri de jounalis tripotaj ki se pa de vrè jounalis k ap defann bout pen. A mesye, nou mèt pale wi. M pa di tout jounalis yo non. Men sa k ap fè travay yo, konnen ke w ka falsifye pa Samuel. Mesye, m ap di nou yon bagay. M gentan yon homme de Dieu dans le monde entier. Et l'homme de Dieu s'impose. M gentan yon homme de Dieu, li two ta. Li two ta, twò ta fè a two ta. Menm Satan konnen m se yon homme de Dieu ki depase l. Ou pa wè m se yon homme de Dieu, m mande tout homme de Dieu ki dèyè m yo. Mesye, ouvri kò nou nan levanjil la ban mwen. Alò m bezwen konnen ki radyo, m bezwen konnen ki animatè, ti animatè. E m ap di nou bagay. E mwen menm, nou menm se mikwo yo prete nou. Mikwo yo prete nou menm sa e pou mwen ye wi. E mikwo yo prete nou, men m di sa e pou mwen ye. E mande nèg ki te konn ap ranse yo. On pil nèg kounye a si yo gen mikwo. Ou wè si w jwenn yo. Men mwen mikwo pa m nan. Nan non Jezi pou mwen ye. E si m pa ta ka peye mikwo a, m gen moun k ap ede m peye l. San flate, san anyen. M gen moun ki ka ede m peye mikwo a, men pou mwen ye. Par la grâce de Dieu pou mwen ye. O non! Dou, m pa envite moun ki bezwen fè bleng bendeng isi a. Men tout vrè entèlektyèl ki bezwen ankadreman, tout vrè jèn nan peyi a, kèlkeswa nivo w nan sosyete a, ou bezwen ankadreman pou lavi w sispann vagabonde vin bò si a. Tout entèlektyèl, tout òm de pwa, menm si l te minis ou te direktè jeneral de lapolis, ou bezwen ankadreman, vin bò si a. E m ap di w yon bagay, e m ap repete avèk tout respè m gen pou tit yo. Menm si w ta gen yon minis vin la, yon direktè lapolis jeneral ta vin la, m pa menm konnen, men kèlkeswa nivo l vin la, depi w wè l vin la, mande l enspeksyon telefòn, se ban mwen l. Wetire kòd la. Sa se travay mwen. Afè telefòn nan, se afè prive w la, wi, men mwen menm, m ap fè djòb mwen, m bezwen enspekte. Depi se manm ou ye, m p ap fè l sou etranje, men depi w gen kat la, m siyen ladann nan, ke w te nouvo konvèti, ke w te pastè, m di ban m kòd la, ban m enspekte l, ban m enspekte l. Un point et c'est tout. Mande, wè, wè, men yo la. Men pastè Bernard pot pa l la vini. M poko sou sa. M poko sou sa, m poko sou sa. Sa k genyen? Kisa k gen de pli? Sa k pase? On kòd telefòn avèk nanm, kiyès ki gen plis valè? On telefòn fatra li ye, chaje pwostitisyon ladan l, chaje vye bagay ladan l. M ap ede nou nan nonm. Ou pa David di, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Gade sosyete a, m vle tout moun tande, tout jounalis, kote nou branche a, nasyonal ou entènasyonal. Gade, menm si n ap ranse a tout pastè, nou ka di tout bagay, depi n rive sou pastè Amel Lafleur, fè on ti frennen, tande. Atansyon, atansyon. M konn kote m sòti, m konn kote m ye, m konn kote m prale. Annik poze san w, e m konn sa m ap di. Gade byen, gade byen, tande pastè Amel Lafleur, al chèche rekòd mwen. Al chèche enfòmasyon de mwen. Gade byen wè si pastè sa pa konn sa l ap fè. Gade non, ka gade. Si w di mesye a frekan, wi m frekan. Si w di mesye a lèd li frekan, wi m lèd m frekan. Pa gen pwoblèm. Men gade byen, gade byen ou ka wè. M bon, bon, si donk poukisa, poukisa radyo pa vin kote m? Poukisa televizyon pa vin kote m? Poukisa pa mande m yon entèvyou at the long play? Vin mande m ni. Eksepte gen de jounalis nan semèn nan m te apresye, malerezman m bliye non yo, ki te vin kote m nan biwo m, ki te di pastè nou konsyan, nou wè pawòl w ap di yo, yo bon pou sosyete a. Nou vin pran entèvyou nan men w. M pa gentan site non jounalis sa yo. Sa yo se te, yo vin nan biwo a dirèkteman. E pa mwen ki voye rele yo non. Sa a ou wè y ap fè yon bagay de byen. Donk kounya la, alò m vle di nou tout moun ki pa dakò, tande sa dènyè nòt m bay la, yon jèn gason fò w gen 30 mil dola ayisyen w depoze pou w jwenn yon fanm isi a. Afè pran fanm, lage l nan yon kay, pase mizè, epi fè fè pitit, moun nan pa gen manje, l pa ka bwè, etsetera, ou pa gen kote pou w peye l, voye l kay manman, voye l kay matant, chèche yon vye vlope. Non! No way, no way, no way. Mesye, ke Bondye beni nou. Ke Bondye ankouraje nou. Ke Bondye gade nou. Gade byen kote nou ye, tande. E tout moun ki bezwen transfè, vin pran transfè. Lè fini, m bezwen di tout jounalis, jan w wè lapolis a bay kat la, kat la e pou lapolis li ye. Lè l vle l pran l. Menm lisans, m gon bout lisans nan pòch mwen la, yo make se pwopriyete leta li ye. Depi m kanpe nan lari, polisye a mande m, mesye lisans ou, m di wi chèf la. Men afè w la wi. E pou li l ye. Bon m pran kat mwen isi a, m tande yon pakèt jounalis ap ranse. E pou nou kat la ye? E siyati m ki ladan l. M pran kat mwen, ou pa t bezwen fè m anyen. Lide m di m pran kat ou, epi mwen ni ou pa t bezwen fè m anyen, m pran kat mwen, epi m ba ou l jan m vle. Ou vekse dèske m pran l al fè wout ou. Isi a m pa gen biznis. M pa gen kliyantèl isi a. Se disip m ap prepare pou anlèvman de Jezi Kris. Legliz m ap prepare. Aprann ou a lèse. Ke Bondye beni w. Tout fidèl pa m yo, ke Bondye beni nou. Tout disip mwen, ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Bondye pou nou. Ke Bondye nan, ke Sentespri nan nanm nou. Ke Lespri de Dye travèse nou. Ke nou beni abondamman. Ke dimanch la yon dimanch de benediksyon. Salye youn lòt. Di nou beni, nou beni, nou beni.